Bout bak mete nou deyò. Bout bak mete nou deyò. Paske m pwoteste kont sa l ap fè a, m pa asèpte, l sòti pou l touye m mwen menm. Vwala, madam, mesye. Se konsa sitiyasyon ye, komisè gouvèneman Miragwàn nan, jenès Fikaden pran fanmi bout ba. Non, m pa manman non, manman l mouri wi. Manman l mouri wi. Sa bout ba ye pou ou? Sa bout ba ye pou ou? Pitit mwen. Bout ba ye pitit ou. Kote komisè arete w? Sou biznis mwen wi atò. Ki bò biznis ou ye? Konde nèg wi. Ok. E ou menm? Se frè bout ba. Se frè bout ba? Ti frè l oubyen gran frè l? Ti frè. E sa w vin fè nan depatman an? E sa pa m konn bò isi a, komisè Muscadin bò isi a e moun nan e lan mwen ye, mwen vin rete bò isi a pou sekirite tèt mwen. A donk ou pa asepte konpòteman bout ba genyen nan Maryani an, epi poutèt sa l mete w deyò? Wi, misye fè m pran prizon tout bagay. Konbyen ane prizon ou pran deja? Mwen, non, m te fè 3 jou gadavi lan prizon, kòb moun, yon machandiz m t achte Jeremi, misye fè fo kle, l antre lakay mwen. Li pran kòb yo, lè pou m jwenn kòb peye, m pa ka peye. Ki tout non bout ba? Belioz li rele. Mwen m pa konn non sa yo. Bay vrè non an egzat. Belioz li rele. Belioz Eugène li rele. Men èske l nan telefòn l ap pale avè nou? Ki dènye fwa w pale avèk bout ba? Bon, se toutan li Pòsali a la, madi a li te rele mwen kounye a la pou m pote rad pou li Pòsali, m tou kase sim telefòn nan. Sa vle di ke ou konfime ke bout ba chèf gang Maryani an te Pòsali? Wi. Misye Pòsali la nan moman n ap pale a. Bon, m pa ka di w anyen si l Pòsali toujou. Men li te Pòsali vre? Wi. Men èske konn voye kòb ba nou? Mwen menm patwon, mwen l ap mete m deyò, l ap pwomèt pou l touye mwen. Mwen menm patwon. Se ou menm ki frè Boutba, ou konfime ke Boutba li Pòsali? Wi, li te Pòsali. Li te Pòsali oubyen li Pòsali? Bon, nan moman an, m pa konn si l Pòsali toujou, men depi kilè l Pòsali? Byen, m byen kwè madi. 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 Men èske nan antèman l te vini tout bon vre? M pa konn anyen non patwon, nèg sa m pa konn anyen de li menm non. Ou pa konn anyen de li menm? Wi. E nèg sa ki voye m bò isi a wi, kote m ap viv la m gen 39 an Maryani wi. A bout manchèt la yo, misye manke yon ane pou l fini lekòl. Misye fè w al lekòl? Wi. Sa l ap fè yo m pwoteste kont sa l ap fè yo m pa asèpte. La a deja konnen vi m an danje. Tankou menm antanke frè Boutba, ki dènye fwa w pale avèk Boutba nan telefòn? Bon, e dènye, e madi an, li te rele, papa m te di pou pote rad pou li. Papa m tou kase sim nan, li pa pale avè l. Pòsali. Pòsali. Ok. Men èske Boutba konn voye lajan ba ou antanke frè? Madam, Tankou dam sa menm, sa li pou Boutba? Madanm mwen li. Se madanm papa Boutba, men pa manman Boutba. Manman Boutba mouri. Èske w konn Boutba byen? Wi. Oh, padon. E sa l ap fè m pa dakò, m pwoteste kont sa l ap fè yo epi vi m vin an danje wi. Men ou antanke papa Boutba, gen komisè gouvèneman Okay lan, Ronald Richemond ki di Boutba pa Okay. Li pa t janm Okay e li pa Okay nan lè n ap pale avè w la. Kisa w ap di avèk komisè gouvèneman Okay la? Bon, komisè a m pa ka di anyen nan komisè paske mwen menm misye te rele m men m pa konn si l te Okay, si l pa t Okay vrèman. Lè l te rele w la kisa l te di w? E pou pote rad pou li nan li nan raje e Okay. Konbyen mwa ou gen depi w ap viv nan komin Fondènèg? M manke 2 zan. M prèske pral gen 3 zan la. Epi wè m ret la, m te bò kay komisè Guy, se Chris Kapab, m patwon m yo ki vin bò isi ansanm avè m, m djake lavi m. Ok. Paske bout manchèt la m konn manyen, se li m manyen. Se li w manyen. Wi. Men e sou biznis sa yo pran m nan. Sou biznis. Menm rad m pa rete. Gon kay nou wè Mariani bout ba fè videyo ladan l. Se kay pa w? Patwon. Kay yo te kraze, kay yo te kraze. Kay m te gen yon vye kay Mondezi frè mwen. Nèg yo te pran gwoup ladan l. Ou konnen depi peyi sa. Ou pa gen lalwa, lapolis pa gen lalwa, se bandi ki gen lalwa. Yo te pran kay la, yo met dife ladan l, yo patwon. Ki bò bout ba moun? Moun Ansavo, moun Lazil. Ok. Men sa, ou pa konn sa l te pèdi Okay non? Oh, sa m konnen patwon, m pa konn anyen kontak avèk sa non, mwen menm. Men èske ou konnen, avan ke ou te kite Maryani, èske ou te okouran ke Boutba te gen yon relasyon ansanm avèk mèt otèl sa kote yo di l te desann nan? Non patwon, m pa ka di w anyen nan bagay sa. Paske mwen menm, nèg sa depi lè li pwomèt vin pou l touye mwen, bon pou byen di w tou, m te bay yon kòb pou egzekite misye. Menm moun m bay kòb pou egzekite l la, se menm moun nan ki mete m nan lari. Sa vle di ke Boutba bay moun nan plis kòb oubyen kwa? Yo m pa konn anyen, yo pa fè l anyen. Kounye a la, misye vin te vin fè yon bagay anlè a. Li te vin fè yon bagay anlè a kounye a la. Lè kòmandan di, a, papa w te ban m kòb pou m touye w. Kounye a la, e mwen w vin touye. Kounye a li kite kòmandan di Joel li pa touye l. Kounye a aprè kounye a vi pa m vin an danje. Non konplè kòman? Dyesèl Louis-Jeune m rele. Nan moman Boutba te rele w la, kisa l di w li ta pral fè w Okay? Bon m pa konn anyen, li se di m li Okay, pote rad pou li, menm kote l di m sa, m kase sim telefòn nan, m pa konn anyen ankò de li. Men m pa konprann kòman l annik rele w epi pou sèlman di w pote rad pou ou sèlman. Sèlman l annik rele w pote rad pou ou. Li di m li Okay, li Okay. Poukisa w pa t alète lajistis? Non, paske mwen m pa ka envante okenn. Rapwoche, n a pale, n a pale. Ni tenten m pa ka bay li paske mwen m pa konn li. Poukisa w tou pre m nan lè w pa di m sa yo? Wi, si m te konn Tès, m t ap gentan tès li. Men poukisa w tou pre m nan w pa di m konsa? Ebyen komisè, ou konnen, m pa tèlman alèz ansanm avè w, men chak jou ou wè mwen devan lakay ou m pase maten aprè midi. Pa gen pwoblèm, ok. Mesye, misye sou kont lapolis e mèsi. Ok. Why? Mache dwat. Chèf gang Mayani an. SDG, frè m, ak pase. N ap bezwen biwo a la.